gason engra, gad jan gason engra, ou bliye, pou tout tray ke nou pase, gad jan gason engra, gad jan gason engra, pou tout tan ke nou pase, pou tout tan ke nou janbe, gad jan gason engra, ou bliye, pou tout tray ke nou. Ay, sista cheri. Jan m parèt la, m sitèlman grangou la, sis. Ou gen pou wè l pa la wi. E, apa tab la vid? Si o. Sis m grangou anpil wi. Tab la vid. Oh oh! Menm veso l pa lave. Machè ou gen pou wè depi maten, li chita nan Fednaelle, nan gade vye grimas bagay, mwen m sot travay m byen grangou. M pa kwè. Menm veso men, wè l te fè ji, li bwè ji. Ay di mwen menm m kal travay depi maten an fyèl m ap pete. Ok, m pa gen pwoblèm non. Sa m rele. Ok. M konn sa m ap fè. M konn sa m ap fè. Wè. Wè. Depi maten, m pati m kite sa yo la. Men yo la. L al nan enpav. L al nan enpav. Li, menm veso l pa lave. Amen. Sista! Badou l pa la. Sista! Gad jan gason engra. Sista! Pou tout sa ke nou pase, gad jan gason engra. Gad jan gason engra. Ou bliye. Pou tout sa ke nou pase. Ou la pede rele w. Ou bliye. Kaline, hey! Oh! Dat m vin la, m ap brede rele w la w ap chante, w ap fè yon pakèt bri. Ou konnen ka sot nan zòrèy mwen, m pa tande non. E pa sa m ap di w, kote manje ou fè kite pou nou? Woy, frè m, padone sè w non. Kòman padone sè m? E pa fòt mwen. Padone sè w frè m non, padone sè w. Pou jan m grangou la m sot travay depi maten m ap travay. Se pa fòt mwen. Ban m esplike w frè m, ban m esplike w. Wè m mete ajenou nan pye w. Padone frè m. M ap tande w. M te gen zanmi m nan Stella ki pa t two byen. E zanmi w lan pi enpòtan pase m? Non, m pa di sa. M panse m t ap gentan vini pou m te fè yon ti. E di w al fè manje kay zanmi w lan. Non, e pa manje, e pa manje. Li te vrèman enpòtan m te bezwen l. M te al kote l pou m te ka, li te ap esplike m yon bagay. Bagay la vrèman enpòtan. Ok, e lè w vini an la, e lè w vini an la, poukisa w fè m. M pa vin lontan frè m. E kounya pa avan m parèt la wi, avan m parèt la. M pa vin lontan. M pa vin, ebyen si w padone m, fò ta leve m frè m, fò ta leve m. Ou mèt leve. Men m grangou. M pral fè manje a pou ou, m pral fè manje a pou ou. Men fò fè sa rapid wi. M prale, m prale, ou pa bezwen m pral kanpe mizik la pou m ka ale. Mesye oo. M voye chache w Ayiti, pandan se tan w vin la e mizik w ap pran. Ou pa bezwen pale frè m. Men m grangou e vant mwen. M pral fè manje a pou ou, kounya m ap fè l la, ou konnen fou a la, kounya m ap fè l. Byen rapid m ap fè sa pou ou. Mesye oo. E fò ta fè sa kounya wi. Men m grangou anpil la mwen. Pa gen pwoblèm, m ap fè sa pou ou. Yo men, m renmen zen ankò wi men. Nan menm zòn nan? Non, anba la, sou pye a la menm, pase m wè manzè m pa gentan pale avè l non. Pase m konnen m. A monchè pa gen egare nan bagay yo non men. Ou renmen yon fanm men ou pa vle l. Fò poze son men, m konnen m gen madanm, m pa vle pou m gwoup mal. Èske w te avè l? Mennaj men. Èske w te a madanm? Mwen renmen fanm lan men, madanm mwen. Madanm mwen te lakay la men. E pou di sa? Non monchè, li ka rekonèt madanm mwen, m pa vle pou l al di madanm mwen sa men. Ou konnen fò evite diskisyon tou papa. Mwen renmen manzè anpil. Mwen vle ou menm ki deyò a, kap ki nan tout sak pa bon, chèche ranje lavi w ak Bondye, paske li lè li tan pou fè yon refleksyon avèk lavi w. Bondye beni w ma sè. Anpil wi frè. E ou menm menm, sak nan may ou pap gen youn menm ou menm? Ou wap chache yon lòt epi mwen, ou pa janm chache youn pou mwen. Ah monchè, ebyen ou pat janm di m sa non. Mwen m pa janm kwaze avèk youn non. Oh! Bon, m ta renmen konnen èske ou gen ou fè lapè ak Jezi Kris deja ma sè? Sak di w m bezwen Jezi? Ou gen dwa pa bezwen l nan moman an, men kanmenm w ap bezwen l nan lavi w. E vre. Paske ou fèt, ou gen dwa fèt san Jezi Kris, men ou pa ka mouri san Jezi. E vre. Paske lè m ap gade w, yon moun tankou w, ou nesesite Jezi, ou dwe gen Jezi nan lavi w. Paske bote sa m ap gade a, se Bondye ki pou ba ou l. Paske Satan pa bay bote. Tout sa k bèl, li fè pati de Bondye. Waw. Epi, pandan w ap vin la, depi m ap gade w la, e pa sa m te panse non. Bon, ki moun m pa ka jije panse w, m pa konn lè m ap gade w la, depi pandan w ap vin la, m ap gade, m di, waw, yon bèl ti seksi k ap vin la. Epi se pa sa m t atann de ou non. Enben, ou konnen nou ka seksi, bon, kanmenm, bon, se Bondye k bay gwosè a, bon. Kòmsi pandan w ap di Jezi a, ou pa ta renmen gen yon bèl fanm tankou m? Bon. Bon, m ta renmen pou n ap fonksyone nan menm legliz, bagay sa yo, pou nou menm kote n ap adore Bondye. Ou konprann? Mwen, e pa sa m ta vle lè m ap gade w epi. Wi. Bèl ti chemiz ou, m ap gade w byen konsa epi. E pa sa k nan tèt mwen non. Bon, m pa konnen ki sa k nan tèt ou. Ou gen yon bagay anplis ou ta bezwen ofri m? Ah, pa fè kapris, ou gentan wè sa m vle di. Bon, bon, ou konnen. Bon, m pa konnen. Ou bezwen m fè yon priyè pou ou? Non, priyè a se mwen k pral fè l pou ou, pas. Ou pa fè kapris, pa kriye, mwen k pral fè priyè a pou ou. Ki priyè l ye la? Ki priyè l ye la? Nou pral fè yon priyè fratènèl ansanm, ou pa ta renmen sa? Fratènèl? Kòman priyè fratènèl sa fèt? Oh, pas, w ap fè konsa. Ou pa ta renmen, ou pa ta renmen. Oh. Pa fè sa, yon bèl ti gason tankou w, gad ti cheve l. Ou pa dakò, pas? Ebyen, si w pa dakò, m pral pran Bib la, m pral avè l. W ap vin chèche m, m ap ba w adrès mwen, w ap vin chèche Bib la lakay mwen. W ap tou priye pou mwen. M pa gen pwoblèm pou m priye pou nou. Men lakay mwen wi. Bon, ki jan de priyè l ap ye konsa? Alò, w ap konnen. Non, sa w vle di m nan, m pa konprann non. Gen lè w pè. Non, m pa bezwen pè. M pa pè non, sèlman m renmen, m ta vle di Bondye renmen w. Enben Bondye renmen m, se sa menm nou pral pale. E vre? Wi. Ebyen. Ou gen madanm? Non, m pako gen madanm non. Oh, ou tou la? Wi, Bondye. Oh. Sa w gen la? Ou fè m timid wi. Ou timid? Wi. Ou pa bezwen timid. Men se preche m ap preche, ou fè m bliye pawòl sa m t ap di yo. Bliye? Ou pa ka bliye l, okontrè kounye a ou pral ban m bon pawòl la. E vre? Men sa m ap fè kounye a la. Kounye a nou pral lakay. Ou pa ta renmen konn kay mwen? Ebyen ann ale non. Wi. Se pa jenòm sa m te kwaze a? E mesye sa m te kwaze nan rèv mwen an, m reve misye. M te wè ti evènman sa. Salut. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? Mwen trè byen, m pa fè w ti chita. Avèk plezi madam. Bon. Ou sanble yon moun ki gen pwoblèm. Pa tèlman sa non. Bon, ou konnen nan lavi a ou pa ka pa gen pwoblèm. Wa di mwen vizaj ou pa enkoni pou mwen. Mwen menm? Wi. Ou kwè sa? M pa wè w fas a fas. Jis pandan m ap parèt la, m gentan wè w se yon moun ke, se kòmsi se yon moun ke m te rekonèt. Paske souvan fwa m ap dòmi, m toujou wè, mwen wè w nan dòmi. Mwen menm? Wi, m wè w nan rèv. Kijan w wè m konsa nan rèv la? Kòmsi m wè se yon moun ke mwen alèz. Yon moun ou ki alèz nan ki sans? Èske se yon zanmi oubyen m pa konnen kijan w ye alèz? Wi, nou alèz. Ann elaji kad la, m mete w alèz. Men sa k pase, apa w pa janm pale? M poukont m, m poze, m trankil. M ap swiv. Paske w di m m se yon moun ke w konn wè, m pa konnen, m pa raple m konn wè yon moun tankou w. Ou pa konn wè l? Non. M pa vle nou manti avè m non. Non. M pa kwè m la pou vini la tou. Men m pa kwè li se yon fè nòmal paske kòm m pa konn sa k pase. E ou pa yon moun, kisa w ye? Chak jou m pa moun. Men non m pa wè. Pou ki rezon m toujou ap wè w nan dòmi? Ou wè m nan dòmi, sa ka rive w kòmsi se li posib pou yon jou pou te kwaze m, jodi w kwaze m. Men m wè vizaj la sou mwen. M pa di w pa yon moun non, eskize m pa di w pa. Men lè m konn fè jan de sonj sa yo, m toujou wè kòmsi se yon move rankont mwen fè, e aprè m pa pòte m twò byen, ou konprann. Ebyen Silva ou ka twonpe w. Bon, m pap di sa, bon antouka. Pa gen pwoblèm epi m prale wi. Paske m santi plezi m vin pran la, m ap jis gade kèk moun k ap fè jwè pandan timoun yo epi aprè sa pou mwen ka al lakay mwen. Ebyen m te byen kontan wè w, ale non. N a rekwaze yon lòt lè ankò. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm non. Koupe. Bagay ki dwòl. E mwen k ap fè moun nan wè m nan dòmi, m konn kisa m fè, epi kounye a l ap di m li konn wè m nan dòmi. Bon, m pa konnen a ki entansyon li vini, men mwen menm tout sa k ap fèt yo m konnen yo byen. E m espere yon lè l ap tonbe krezi pou yon moun ke l p ap janm ka wè anfas.